Touche le Senyè antan l ap pase. Ralonje men, touche le Senyè pandan l ap pase. Jezi, Jezi, sèl ou ye. Gen moun ki la nan sitiyasyon l lan, l pa gen pèsòn. Gen moun ki la nan sa l ap andire a, l pa gen moun li ka rakonte. Li pa gen frè, li pa gen sè, li pa gen manman, li pa gen papa, li pa gen marenn, li pa gen parenn, li pa gen tonton, li pa gen matant. Letènèl, fè yon jès non! Anmwe! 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 Eh! Si w pa mete m sou do pou m vole avè n. Se la gen moun ki la k fatige. Gen moun ki la k bouke. Mete n sou do nou aswè a. Vole avè nou non. Vole! Yahweh, Yahweh, sèl ou. Nan men tout legliz la nèt, leve men w anlè aswè. Leve men w rele Jezi, Jezi. Sèl ou genyen. Gon dosye la ki gen 5 an depi l bloke. Gon moun la gon dosye k paralize. Gon moun la gon bagay ki met dlo nan zye w. Letènèl pral pale, l ap pale, l ap pale, l ap pale, l ap pale. Hey, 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 pale, pale, souple. Nan sitiyasyon sa, se sèlman mo pa w la k rete. Nan sa n ap andire a, sèlman ou k poko pale. Tout zanmi yo pale, pwoblèm nan ret la. Manman pale, pwoblèm nan ret la. N al lopital, maladi a ret la. Nou pran medikaman, l rete la. Aswè a, Papa, mete nou sou do w non. Letènèl, mwa. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bondye ki konn abitye met moun sou do l, li vole ak moun nan danje a. Se lè gen moun si w pa mete l sou do w pou vole avè l nan 15 jou sa k rete nan ane 2016 la. Si w pa vole avè l nan katye sa a, si w pa vole avè l nan mache sa a kote l ap vann nan, si w pa vole avè l, ala moun ki pral griyen dan sou li, ala dwèt ki pral kontinye lonje, mete nou sou do w non, vole avè nou non, vole avè nou, vole ak jèn gason yo, vole ak jèn fi yo, ou nan letranje yo, ou nan pwovens yo, legliz Shalom, vole non, vole avè yo non, vole, vole, vole! Se pou ènmi yo temwanye atravè lavi nou gon Dye ki egziste. Mete nou sou do w, vole avèk nou. Senyè gen jèn fi la, si w pa vole avè l, m abitye di mo sa, l ap yon wont pou li, l ap yon wont pou manman l, l ap yon wont pou papa l, l ap yon wont pou kondisip de klas li, l ap yon wont pou katye a. Senyè, si w pa mete n sou do w, ala moun ki pral griyen dan sou nou. Enhen. Gen anpil ladan yo k di l bon, yo te wè sa pou nou wi. Yo kòmanse ap ri. Fèmen bouch yo non. Vole avè nou non. Fèmen bouch yo non. Mete nou sou do. Vole avè nou non. Geri maladi sa non. Geri l pou nou non. Menm lè sèvitè a te chante wi. Li di malgre se fot pa nou, papa, mete nou sou do. Vole avè nou. Mete nou sou do. Mete nou sou do. Mete nou sou do. Frape men w. Frape men w. Frape men w. Frape! An retou, Senyè, nou va kontanple, egzalte non w. Nou va leve w byen wo nan lavi nou. Nou va di se Bondye pa nou an k Bondye. Senyè, fè l pou nou. An retou, nou va temwanye grandè w. Nou mande w tout gras sa yo nan non Jezikri de Nazarèt. Amèn. Di sa sèt fwa, di Letènèl mete m sou do w, vole avè m. Yes. Konbyen moun ki kwè Letènèl ap vole avè l aswè a? Gad zanmi k kote w la, di se avè m menm Letènèl ap vole a. Kapab pran kontwòl tout sa ki gen pou fèt. Paske ou di san ou menm, nou pa ka fè anyen. Maten ankò, nou di w mèsi deja pou asistans ou. E nou kwè ke w ap bay chak moun ki vin la kòm zanmi, paran fòs, e pou yo kapab simonte moman sa a. Papa, deja nou di w mèsi e nou priye w nan non de Jezi. À toi seul la gloire, louange au siècle des siècles. Amen. Blondina avec nous dans la prière. Mettez-vous, s'il vous plaît. Dans un chant plutôt, au lieu de la prière. Avec nous, notre sœur Blondina, chant de l'assemblée. Bondye beni nou. Li ekri nan Philippiens premye, vèsè 21, Car Christ est ma vie et la mort m'est un gain. Sou pawòl sa a, m ap envite nou kanpe pou nou kapab adore ansanm avèk nou maten. Paske frè nou li menm li devanse nou deja. Nou menm nou gen yon nanm tou pou n jere. Kote l ye la, li pa konn anyen ankò. An nou menm nou jere nanm nou, ann jere relasyon pa nou avèk Papa nou. Sèt mwen konnen ke tristès la, l ap sirabonde, l ap ravaje anndan nou. Men nou, an nou adore maten an ansanm avè m. Nou pral chante Konfye m nan Dye. Konfye m nan Dye, nenpòt. Lendi maten, misye rele mwen, lendi ki presede depa la. M santi souf li yon ti jan monte, epi l di m l anvi al kay doktè. Fò nou di ke misye gen yon fòs ekstraòdinè. Li pa di m sa l santi, sa l genyen, sèlman l di m, m pa bon. Li anvi al kay doktè. M rekòmande l yon lopital pou li ale ladan li. L ale, epi doktè di yo pa wè anyen. Doktè di yo pa wè anyen. E dè se moman la, kòmsi se li t resevwa yon mesaj, epi l kòmanse ap mete lòd nan yon seri de bagay. Pase nan administrasyon lekòl li, li bay yon seri de direktiv. Men sa m ap di nou la, pèsonn poko konprann anyen. Misye pale m de 23, k ap gen gradyasyon, men egalman fèt SPS, State Professional School. Li di m pa pi fò la wi, ane pase ou pa t la. Epi m tou di li, a kostim mwen an, n ap fè l wi, paske m pa vin a lòt kostim, paske misye te gen ekip stilis li la nan lekòl la. Se li vin avèk.